Bonjou, bonswa mes amours, jodi a m kontan antre lakay nou avèk yon videyo. Videyo jodi a n ap wè sa se yon vyann kabrit, netwaye l a sitwon, zoranj si, epi mete ti sèl. Sa se epis mwen m gentan prepare, sa se yon lay blende ki ladan l. Sa se yon lanbi, lanbi a m retire po a men mwen kite l konsa, m pral mete l nan sòs vyann kabrit la. Nou pral prepare yon sòs vyann kabrit ansanm ok. La se dlo a kap bouyi. Sa se dlo a ki nan dife a kap bouyi. M mete pèsi, bwa seleri, po sitwon ladann kounya mwen vide yon ti wonm blan ladann. Sa se wonm nan m vide ladann la ok. Epi nap tounen pou rès preparasyon an. Ok mes amours men vyann nan nan stèk la map vide dlo sou li map rensel ok nou wè kòman map rensel ok nap tounen ok kounye a la men sa nou fè nou fin chode vyann nan sa se vyann nan men nou wèl li chode. Mete dlo a, dlo a gen po sitwon, bwa seleri, pèsi, epi mwen mete yon ti kle, yon ti wonm blan ladan l. Si w gen, ebyen ok. M pral jete dlo a epi pou lè m ap marinen vyann nan m ap montre nou li. Ok mes amours, men ni nou wè, men ni, men vyann nan ki byen marinen la, nou wè epis li ladan l. N ap kite l repoze pou 20 minit, epi aprè nou pral fè sòs la ansanm ok. N ap fè sòs vyann kabrit sa ansanm ok, n ap tounen. Ok mes amours, nou mete vyann nan kounya, nou te moutre w lè nou t ap netwaye l la. Kounya nou mete l bouyi la, la ou wè la, m mete tomat, epi mwen mete bwa seleri, piman dous, epi mwen pral mete l bouyi la, lè l fin bouyi pou l ka, nou pral fè sòs kabrit la ansanm, nou wè men ni. La l ap bouyi la, m ouvè recho a. Ok, m ouvè recho a la. Nou wè l ap bouyi la. Ok, l ap bouyi, mete tout bagay ladan. Mete kawòt, mete tout bagay, ok. Epi, chak sa nou fè, n ap montre w, ok? N ap fè sòs la ansanm. N ap tounen. Ok, mes amours, mwen wè la, men l ap, vyann nan ap bouyi la. M ap tann li prèske chèch, epi pou nou vini avèk rès preparasyon yo, ok? La nou wè vyann mwen ap bouyi, lanbi, m met lanbi nan sòs kabrit la, ok? Kounye a m pral retire kawòt la, m p ap kite l twò kui. La nou wè li fin chèch, l ap pran koulè la, nou wè li gentan gen bèl koulè, li poko fin kuit, m ap met yon ti dlo cho ladan l, ok? Met yon ti dlo cho, tou piti, pou l ka fin kuit, epi aprè n ap tounen pou rès preparasyon an. Ok mes amours, men ni, men sòs la, m mete ti dlo cho, m pa met dlo frèt. La nou kapab wè sa, sa se sòs la. Kounye a m pral mete ti gou ladan l. La nou mete yon ti sòs piman pou ba l yon ti gou. Ok. Men ni la, nou mete yon ti poud jiwof. Ok, kounye a la, nou mete kawòt la, nou mete yon piman, epi nou mete ti bè, nou mete yon ti poud jiwof nan sòs kabrit nou an. Kounye a n ap tann li bouyi, epi nou pral gade ansanm, ok, n ap tounen. Ok, kounye a n ap mete piman nan sòs la. Ti piman dous nou. Ok, la, nou wè men sòs kabrit mwen an. Li vrèman bon, men nou wè la, gade byen. Sa se sòs la. Nou konnen mwen menm lè m ap mete zonyon, e jis lè sòs mwen bon nèt m mete l, ok. N ap tounen talè pou rès preparasyon yo, ok. Bye. Ok, mes amours, men sòs la. Sòs kabrit mwen an fini, nou wè sòs la bon. Gen bèl koulè, men ni m mete lanbi ladan l. Nou wè sa, nou wè lanbi ladan l. Met lanbi, tout bagay, ok. Kounya, dènye final la, Pou m desann sòs la, m pral mete zonyon. Nou konnen mwen, lè m ap fè manje, zonyon m an dènye m mete l, ok? Ok, la, sòs mwen fini la, nou wè. La, nou wè sòs la fini. Bon, m fèmen recho a. Sòs mwen fini, vrèman bèl. M pral prezante nou ni a yon bon ti diri. Nou pral wè sa, pou nou prepare ti manje sa pou mennaj nou, ok? Prepare pou mari nou, prepare pou nou manje tou. Ok, n ap tounen pou final la. Ok, mes amours, men videyo a. Sa se yon ti diri a pwa chou m mete ladan, sa se vyann kabrit la. Nou ka wè la, sa se sòs vyann kabrit la. Ok? So, men ni. Men kòman m te prepare l, ou ka fè l a diri a pwa chou, diri blan, sòs pwa. Ou ka fè l avèk bannann, mwen m te prepare l avèk yon ti diri pwa frans, epi m mete yon ti graten ladan, sa di. Ay, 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 li vrèman bon, mes amours. Ok? So, mèsi dèske nou te pran tan nou pou nou te gade videyo avè m jiska lafen. Mèsi dèske nou abòne, pataje, kòmante, like. N ap tounen pou yon lòt videyo. Bye bye, à la prochaine pou yon lòt videyo. Ok, bye bye.